Alon tenten mesye. Apa nèg la fè m avèg ki fè m wè. Lè w nan Jezi madanm, ou p ap pran nan kout bout, ou p ap pran nan move zanmi non, e pase w ap wè w ap pase. Ok, ok. Oh, sèvitè. Pastè, Bondye beni w. Bondye beni w, wi. Trè byen, pastè. Sa k pase menm? Bon, pastè, dat m ap tann ou, ou konnen nou pral fè toune misyonè a, dat m ap tann ou. Bon, ou konnen gen bagay legliz la nou t ap aranje avèk pastè Osebri, ou konnen fò n te planifye bagay yo. E kounye a, ben, ann tou deplase. Anben, ann tou deplase. Anben, ann pase dèyè sèvant lan. Ann ale dèyè sèvant lan. Nan, men pa gen. Fò nou al fè evanjelizasyon an. Non, men pa gen pwoblèm, non. Pa gen pwoblèm. Dakò. Bondye beni w sèvant mwen, kòman w ye? Bondye beni w wi sèm. Bondye beni w pas. Kòman w ye menm? M pa pli mal, e nou menm? Nou trè byen, gras a Dye, trè byen. Pitit se pa dat m ap panse la, m gon yon retou misyonè pou m fè nan zòn nan la. Se ou menm avè w m ap panse la, Lespri Bondye frape nan lespri m pou m pase dèyè w pou nou fè toune misyonè a wi. Paske w konnen gen nanm ki anba men Satan, fòk nou kapab chèche yo pou Bondye pou nou libere yo. Oh, mesye oh! Ay, ay, ay! Mwen kontwole jaden anba pou m wè lapli tonbe, pou m wè si vakabon yo pa lage bèt nan jaden an. Pale, pale. Bonswa. Bonswa. Cheri, kòman ou fè bèl konsa? Ah, mèsi. Sa renmen akonpaye. Non, m pa ka fè sa non, paske mwen te toujou pati toutan. Lè m wè moun nan lari, m pa konn pran pou m pa kouri nan kanpe pale avè l. Sitou moman kidnapin, vòlè, tou sa. M p ap ka fè sa. Kòman m pale w? Sa gen la? Mwen anfòm wi. Kòman sa? M anfòm, m anfòm. Ou bliye m? M pa fin raple w. Lè mwen wè m ou te wè m devan la menm, ou te bay je m nan. Yon enfòmasyon m ap mande w. Kòman ou te fè sa? An, patnè m te kwaze lòt bò a avan yè. An, ebyen dakò. Non, jisteman bagay yo trè fasil menm. M te di w sa, m te di w nenpòt fwa ou kwè nan sa m ap fè yo, mwen menm tou m ka moutre w kòman pou fè yo. Paske bagay yo fasil menm. Bagay yo fasil e ou ka fè anpil lajan avè bagay sa yo menm. Lajan menm? O bon m di w, ou ka fè lajan menm. Ay bay lajan, sa w m te moutre w la, la menm e bagay pou gen lajan nan men w menm. Solèy la gentan wo anpil la wi. Pito m ta al lakay la. Bagay pou gwo kòb ou ka fè menm. Bagay yo fasil menm. M te di w, m te di w depi w kwè nan sa sèlman. Sa k fè m te fè w sa, e pou w te ka kwè, e pou w te ka kwè m ka fè plis bagay, e tou m ka ansenye w fè plis bagay. Bagay yo, biznis yo e deyò a menm. Ok, ban m, lòt sa èske se yon priyè ou resite ban mwen? Non monchè, bagay, plis bagay, depi w dakò mache avè m, pase m se yon pastè k ap fè anpil mirak. M fè anpil mirak. Enben ou gen anpil fanm tou? M gen anpil mirak, m fè anpil mirak pase m pa bezwen di w, depi m di w m fè mirak, m pa bezwen di w monchè, depi w wè yon nèg w ap fè mirak ou pa ka pa gen fanm menn. A yo e konsa yo ye, ase m wè gwo valè ti pastè deyò a la menn k ap fè bagay pran pòz tire pye yo, pa bezwen kipe yo menn. Nèg sa yo pa sou anyen, depi w dakò mache avè m menn, w ap gen bagay nan men w, w ap gen bagay. Serye menn w ap gen bagay. Men m ka, depi w dakò, m ap ba w nimewo telefòn mwen, w ap rele m epitou w ap mache ansanm avè m. M pa konprann granmoun sa ditou mesye. Depi lè m vin la, granmoun nan te konnen m pa t sot ak kòb Pòtoprens. Li pa kite anyen pou mwen lakay la, m pa konprann li menm menm. Genlè se ale pou m ale, m te sonje l vrèman, m te vin pase 2 jou avè l, men genlè pito se ale pou m ale. Mwen menm m toujou la, m pa gen pwoblèm, kounye a ou prale? Wi, ebyen se sou wout la m pase dèyè sèvitè a. Ebyen pase tou bon. Ebyen ann ale non. Depi se lapawòl pa gen anpil pale. Ebyen ann ale non pas. Ebyen ann ale. Mwen depi kredi yo toujou. Toujou prè. Wi. Se sa l ye. Se sa. Wi. Paske ou konnen fò nou mache n al bay pawòl la. Egzakteman. Non monchè m pa gen legliz men on liv sèlman menn. On liv sèlman. On liv? On liv sèlman menn. Epi tou, depi ou fin gen liv sa menn, tout bagay nòmal pou ou. E tout bagay poze pou ou menn. Ou pa bezwen pè menn. Liv ou di la? Wi. A monchè. E ou pa kwè m se yon pastè menn. Kòman pastè? E pastè liv lan m ye. Ou pa gen legliz liv ou pastè? Pastè liv lan. Depi ou. On masonlòj ou ye ou? Non m pa masonlòj monchè. Kòman? Sa k masonlòj lan? Sèlman depi ou vle, m ap entegre w. Epi tou w ap fè lajan menn. N ap fè anpil lajan menn. Pase m bezwen yon nèg pou nou fè lajan menn. Pase legliz, depi ou wè se yon nèg k ap fè mirak kounya la ou gen lajan nan men w. Yo di m nèg sa yo konn fou papa. Fou. Non monchè, m gen anpil ane nan bagay sa menn. E Bondye beni nou. Amen. E sa m ap mande nou, lè ke nou pral evanjelize moun nan, n ap pale avèk moun nan, pa sèlman parèt selon jan nou parèt la, fò n salye moun nan pou nou gon sajès ki pou an. Paske gen de moun pou rache l anba men dyab, fò w itilize yon sajès levanjil la anndan. Se sa, pastè, se sa. Èske w konprann? Paske anpil moun ap mache evanjelize, yo pa jwenn yon grenn moun ki di wi m vle aksepte. Se jan w prezante levanjil la. Ah wi. Paske levanjil la gon sajès, gon pwisans de la sajès, fò w kòmanse pa la pwisans de la sajès. Se M tande Maxo ap pale m yon keksyon de Pòtoprens. Pòtoprens sa, bon mwen m pa nan bagay Pòtoprens sa. Bon mwen gen anpil, anpil moun ki gen timoun nan yo y ap fè yo pati ale lòtbò. Bon mwen m pito fè misye ale Sendomeng pito. Baz, fò m di w sa tou, paske gen de moun pou w ba yo levanjil la, fòk ou ta gen yon pen kotidyen nan men w pou w ta ofri yon von ba yo levanjil la. Vwala, paske gen moun se pa pwoblèm levanjil la yo gen, men yo gen pwoblèm manje, pwoblèm kòb. Amèn, amèn. Amèn, se sa. Alò nou deja nan wout la, n ap kòmanse, paske nou pral pase nan zòn sa la wi. N ap pase nan zòn, n ap pase nan zòn, n ap rive nan zòn anba la pou wè si nou pa jwenn moun. Epi ki. Menm ke nou pa jwenn tou pas, nou pap dekouraje, paske travay Bondye n ap fè. Se sa. Ebyen amèn. Mesye, jaden an fin sal nan mwen nèt. Mesye, se Bondye ki fè ti gason an vini. Nan semèn nan la mesye, fò y antre misye nan sekle. M pa gen pil bagay m ap di w ankò. Depi w dakò, m gen sèlman yon sèl bagay m ap fè pou ou. Sèlman m ap batize yon mouchwa pou ou menn. Monchè, lapè. Epi tou lajan ap vin jwenn ou 24 sou 24 menn. Depi w dakò. Pa gen lòt bagay ankò non m di w. Lajan n ye menn. Ou fini.